Waw, gade yon jenòm. Waw, gade yon jenòm. Bonswa. Hey! Alo jenòm, silteplè. Bonswa. Sa va? Sa va, wi. E ou menm? M anfòm, wi, sa va. Bon, m kwè depi m te bezwen yon zanmi, èske ou ka rete zanmi ansanm avè m? Bon, men ou konnen m fè kò la, jodi m fò yo adan jan pa nèg bò isi a, vini m vini, ou konn sa m di w la? Paske yo pale m de la, m oblije fè yon pase gade, bon m wè w la m menm pè. Ou pa bezwen pè, ann fè konesans. Mwen se Matchèl, e ou menm? Mwen se Bèsman. Bèsman? Oh non, m renmen non an wi. Non pa w la pa mal tou non. Mèsi. Èske n ap ka rete zanmi oubyen n ap rete an kontak? Bon, sa ka rive nou fè ti dyalòg, men m ta renmen konnen, nan forè a menm ou abite? Oh non, m pa abite nan forè a. Ou wè m sanble a sa? Non, e pa sa non, kòmsi m vle konnen, paske yo di m forè a danje anpil, yon bèl grenn fi tankou w, m wè w kanpe la. Non, se yon moun m t ap tann, yon kote m ta prale, bon, m rete m ap tann moun nan, moun nan pa vini. M te byen bezwen yon zanmi pou m pale, bon. Ou tou vin jwenn mwen cheri. Eskize m wi si m di w cheri pou w pa fache. Non sa pa anyen. Men m te jis panse se yon zonbi se youn nan paske di forè a chaje djab. Aprè la se yon mesye, yon mesye tankou malfektè ki mete m deyò lè m fèk rantre la paske m te pèdi la. E vre la yon danje? Sa yo. Oh anben talè m ap deplase sa n ap fè? W ap ban m kontak ou? Bon men pa gen pwoblèm ou ka pran kontak mwen vu ke m pa tèlman twò abitye avè w men. Anben ban mwen l non. Mete 32. 32. 43. 43. 17. 17. 44. 44. Bestman. Bestman. Dakò. M felisite w wi. Mèsi. Dakò. M kontan wi. Ok. Bon, yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm. M ap rele w. Dakò. Ou menm tou. Ah. Misye se yon bon moun. Mwen pa ta wè sou tèt mouda l. Piga m pèdi rezidans mwen pou granmesi non. Bon, m tande yo di forè a danje, bon m deplase la. Paske m pè bagay sa. M lage cha. Bon, banm rele BS. Gen yon fo nimewo l ban mwen, epa m ap pede rele l m pa ka jwenn li. Se pa jou pa m, mwen m rele l m pa ka jwenn li. Ban m ba l yon lòt ankò. Ah! Gen yon fo nimewo l ban mwen, men m ap rele l m pa ka jwenn li. Ban m bay vag. M a rankontre avè l. Ok. Se fòs sa tou la, wi. Bon, ou ka antre non, twò cho. Mwen fon ti poze sou moto a toujou. Ouf! Sèl vye moto sa m sove nan kouri Mibalè a mesye. Bon, fanm sa mesye m kwaze nan forè a menn. Piga se yon zonbi non. M sezi. Antouka fanm nan pa lèd non menn. M sezi papa. Kè. Sa pral gentan oh, sa fè 2 apèl. Sa pral gentan rele m. Sa, m pa konn genlè li menm ki rele m nan, men m di l m pa pran apèl la non. M ap swiv toujou. Ey, li menm k ap plede rele m konsa wi. Sa e li menm pou l ye wi. M ap tounen l apèl talè. M p ap pran apèl la talè. M ap kontinye rele m p ap pran l. M ap tann talè lè m fin byen poze pou m ka tounen l apèl. Ok, met telefòn mwen la. Ok. Rele l non. Men nan forè sa, jan yo di forè a danje, malfektè ki mete m deyò a di m forè a pa jwe. Èske fanm sa se pa yon dyab li ye? Fò m fè pridan wi, m pa ka kouri pou lapli m al tonbe nan rivyè non la. Paske m sot Mibalè, yo mete m deyò, m pa ka vin nan forè a la, m al fè pou m al renmen a dyab non. M ap pran san m, ban m poze toujou pou mwen. M ap pran san m. Pase wi. Bonswa, madam. Bonswa, madam. Bonswa, mesye. Kòman w ye? M anfòm. E pou la premyè fwa m wè w anndan forè a. Bon, m te vin kote yon moun. Bon, jodi a, se a moun m ap rankontre jodi a. Tout kote m pase, moun ap kanpe m. Bon, cheri, ou pa di Bondye mèsi, paske ou rankontre avèk òm de Dye. Ou wè sa m di w la? Ou rankontre avèk pastè, ou rankontre avèk frè. Ou wè sa m di w la? Frè Hans. Ou pa di Bondye mèsi, paske Bondye fè w rankontre ak bon moun. Si se avèk malfektè a, dyab la ou te rankontre anndan forè a, li t ap pi mal pou ou, wi. Ki dyab sa? M toujou di Bondye mèsi, wi. Pè Toto. Si se ak Pè Toto ou rankontre anndan, li t ap pi mal pou ou, wi, nan forè a, wi. Ou pa di Bondye mèsi, ou rankontre ansanm avèk pastè. Ou pa ta renmen aksepte Kris kòm sovè w? Non, m poko prè, pastè. Ou serye sa w di a? M poko prè. An, e ou m tande nan zòn nan pastè, pastè a, tout lajounen, pastè, pastè. Wi, se mwen menm, se mwen menm Bondye revele. Men gras a li menm ki fè m toujou la toujou. Se mwen menm Bondye revele pou vin. On jou m a kwè m wè se bon pastè a. Wi, men m ap mande Bondye pou Bondye fè w wè se yon vrè pastè. Paske se Bondye ki voye m nan misyon nan forè a. Wè si pat Bondye, m pa t ap ka rantre nan forè a, tèlman forè a danje. M ta swete w ou pran sa oserye, w aksepte Kris kòm sovè w. Paske pa gen tan ankò deyò a. Bon, si w t ap fè sa la, m t ap tèlman kontan. Si w t ap Kounya, m p ap fè sa kounya, pastè. M ap pran yon ti tan. M p ap fè sa kounya. Pa gen tan ankò. Dakò. Enben ok, m ta swete nou wè epi pou fè sa. Pa gen pwoblèm non. Paske Bondye ap tann ou. Ok. Bondye ap tann mwen. E pa pastè m konn wè k ap jwe bòlòt la? E pa pastè m konn wè k ap jwe bòlòt la? A wè se pastè. L ap fè w fidèl. Men pastè, pastè, pa gen chans non men. Menm mwen menm m sezi, menm mwen menm m sezi paske sèvant lan ansanm avè nou avan, avan, aprè sèvant lan ansanm avè nou. E k t ap di m pou m kite levanjil. Aprè sa, lè m al priye pou ou a, dyab ki nan tèt ou a fè dega, tout kouri. Bon, sèl li menm, sèl li menm li jwenn, bon gad sa k rive. Men ban m di w yon bagay. Èske sèvant lan, jan sèvant lan t ap pale ansanm avè w, èske w wè sèvant lan se yon moun ki te kwè? Li pa t kwè pa. Ou konnen lavi a menm, ou konnen konsa bagay yo ye. Li pa t kwè vre, li pa t kwè. Li te di m pou m te kite, pou m te kite yon bagay paske fò n al lakay nou, bagay, li p ap ka rete nan bagay, bagay Bondye. Li te di m sa pastè, li te di m sa. Enben li pa t gen kwayans, li pa t gen kwayans. E wè nan forè sa, nan forè sa tèlman danje, wè jan m di w la. E sa k fè m di w, fò w toujou sou jenou, menm jan ansanm avè m. E sa k fè m toujou sou, m toujou sou jenou. M toujou ap priye Bondye. M toujou ap priye Bondye. Bondye ban m plis onksyon. Sèl li menm, pastè. Bondye ban m plis onksyon. Nan tout moun ki t ap, sèl li menm ki rete. Bondye ban m plis dimansyon. E sa k fè wè ou menm ki vin fre jounen jodi a, ou dwe toujou sou jenou. W ap priye Bondye. Pou Bondye ba w plis onksyon, pou l ba w plis dimansyon. Pou ti kout poud, ti kout lè pa ka frape w atè. Se kwè l pa t kwè wi. Kounye a la, ale, ale wè dyab pè Toto yo, nenpòt ti bagay lage l atè wi. Wi. E sa k fè nan moman, e m pale avè l, dyab ki jwe nan tèt li. E sa k fè nan moman, e sa k fè nan moman, m tèlman sezi. E pastè m pa alèz menm non pastè. Bagay la ban m pwoblèm pastè. Bagay la ban m pwoblèm. Madanm ou mouri men konsole w tande frè m, konsole w. Pastè menm si m pa alèz la. Lavi pa fini, priye Bondye, priye Bondye, Bondye fè yon M ap panse m avè l m ap panse. M ap mache avè l, tout se li menm. Ou te gentan abitye ansanm avè l. Men priye Bondye. Depi lè m nan forè, depi lè l mouri a pastè, m pa manje. M pa manje, menm dlo m pa bwè. Fò w manje wi frè m. Wè talè la, nou pral degaje nou. Pou n fè w manje, fò w manje. Ou wè sa m di w la? Fò w manje pou w gen fòs. Men si w pa manje pou w gen fòs, e lè nou jwenn yon moun nan forè a gen satan nan tèt li, menm si Bondye ap voye Sentespri l, men pa bliye nan kò nan chè a, fò w fè efò pou w manje tande. Men pastè, forè sa danje vre. Atye, forè a rèd. E pa de moun ki pase nan forè a ki mouri. Bon menm mwen menm, menm mwen menm, menm mwen menm, m vin rive yon lè, se pa Bondye, se mwen menm ki te chwazi m. M pa t ap vin nan forè a non. Forè a twò danje. Gen twòp dyab nan forè a. Imajine w gad kijan sèvant lan mouri. Li pa kwè m di l sa. M di l sa. Gad kijan sèvant lan mouri. E talè a n ansanm avèk sèvant lan. Talè w ansanm ak madanm ou nòmal w ap pale ansanm avè l epi l mouri. Men yo wi m gentan mouri. Ou wè sa m di w? M pa sa m nan e sèl li m gen. M pa gen lòt e sèl li. Kounya m te konn ap pale avè l m pa ka jwenn moun pale avè l ankò. E se li ki fè pi gwo sakrifis mwen. Pastè. Paske e li menm, se pat li menm m pa tap jwenn ou jodi a, ou pa tap frè Hans jodi a, se pat li menm ki te chwazi sakrifye vi l, li chwazi l konvèti, li di l pran Bondye jis pou l ka sove w. Se sa m ta swete w pran Bondye serye, pi gwo on pye anndan on pye deyò, fòk. kite se Bondye pou chwazi pou ou. Depi se Bondye ki fè chwa pou ou, l ap fè chwa yon bon moun pou ou. Wi, m kwè nan Bondye anpil, pastè. Sa Bondye fè m wè la, pastè. Kouraj, tande frè m, kouraj, n ap priye Bondye pi fò. Pastè, tèt m ap fè m mal, pastè. M alèz, pastè. Pastè, woy, bagay yo di, bagay yo anpil, pastè. De chak fwa m panse a sa, m santi m ta kriye. Si m ta rele anmwey, pastè, lè m panse, se tèt mwen m ta tiye pou m alèz. Tèt mwen m ta tiye pou m alèz, pastè. Pastè, sèl li menm, pastè. Sèl li menm ki tout mwen menm, pastè, m pa ka viv san li. Non, ou konn kiyès ki tout moun? Sèl Jezi Kris ki tout moun. Enben, ou pa wè? Li menm ki tout ou pa al mouri. Ou wè sa m di la? Moun ki tout ou, se sèl Jezi Kris. M pa gen chans, pastè wè m pa gen chans. Li potko fanm pa w la. Li potko fanm pa w la. Wè kounye a Bondye pral chwazi yon fanm pou l ba ou. Pastè, Imajine w, ou pa al t ap malgre depanse tout yo. sa l fè mwen, tout sakrifis sa yo, Ou pa al t ap m pa ka depanse yo. remèt li sa, pastè. Se ou pa al t ap depanse yo pou kite levanjil. E tandiske Bondye fè gwo mirak sa pou ou, yon dyab ki te nan tèt ou, yon demon ki te nan tèt ou. Ou wè sa m di la? Pasyans tande frè m. Bondye ap fè yon pi bon chwa pou ou. M gen m rive jwenn pastè a la paske pastè. Oh, sa k pase la? E kote frè sa ap dòmi la? Misye sanble pa gen kay. Frè. Frè. Kote w ap dòmi la? Pastè, pastè, pastè. Misye wè m kouri mesye, sa k pase? Lè li pale de demon. Oh. Men gen demon nan forè a? Li mwen misye wè kouri la non. Sonje e mennaj mwen ta di m malad vre. Fò m wè pastè a, m pale a pastè a wi. Pase, pa konn sa k pase misye wè m kouri. Epi la l ap dòmi, pi la tèt li cho non. Tèt li ka cho paske pou kouche la, w ap dòmi, yon forè si danje. Hein, yon forè si danje, pou m kouche la w ap dòmi. Sèke, moun sa tèt li ka cho. Ay, moun tande ap rele pè Toto a, men si l jwenn li la, li te ka byen manje. Kounya yon nèg, li gen rezon li ka wè. Sa e pa frè a? Frè a mwen ansanm avèk pastè t ap chèche a wi. Frè. Tande, ou pa bezwen kouri, ou pa bezwen kouri. Frè, tande. Frè, tande. M sot kontre ansanm avèk yon demon, demon an. Li k fè m kouri la. Li fè gwo kouri la wi. M bouke. E pa li menm ki fè nou kouri a menm? Wi. Sa, fòk nou jere mwayen pou nou rewè pastè, paske fòk nou chèche pastè wi. Sa k pase? Dat m ap chèche nou mesye. E mwen menm tou. Yon ti kabicha m t ap fè la wi menn. E mwen m t ap fè yon ti dòmi, gade m gade m wè demon an parèt sou mwen. Goup, li fè m tèlman sezi menn. Ah mwen sa n ap fè, n ap tou al dèyè pastè menn. Fòk nou ta al chèche pastè wi. Paske fòk nou chèche pastè. Mèsi wi Jezi. Ann gade si nou pastè. Petèt aprè, li ka pase pou konnen kòman. Pase nan wout la. Kiyan, kanpe. Sa w konnen k pase la, Kiyan? Ok, ok, pa gen pwoblèm. E pastè a te fè m yon bagay fò m fè l peye bouch li, sa li te di a. Kisa li te di? Li te di m konsa, pou m pa ka fè l wal nan forè a. E mwen m konnen se nou k dife forè a. Ah bon, ou konnen devan gwo dyab la avè tout, nou k dife forè a. Kijan? Nou pran yonn deja. Rete pastè a. Pou sa pa t ka rate pè Toto. M te rate kou ti bè la, sa pa t ka rate. Wè la tonnè kraze w. Tonnè boule w. Wè la yon bout kabrit m pa fè w tounen. Ou kabrit pè Toto? Wè. Pral fè w tounen bout kabrit la. Pase, lè li pase la, fò l ta manyen kabrit paske pa konn wè kabrit nan forè a. Se yon bagay m poko janm fè non pè Toto. Alè jodi a w pral fè l. Jodi a w pral fè l pase e sou moun li ye. Li pa manyen kabrit la pase. Bagay li pa konn wè nan forè a. E si m tounen kabrit la m pa ka tounen? Tonnè kraze w wap tounen moun ankò. E mwen pa dakò non. Kwè nan mwen, kwè nan dyab la, kwè nan mèt Sen Jak. Anben kòm se mwen ki te bon dyab la, m pa gen pwoblèm. Si di wa ka fè m tounen kabrit fè m tounen moun, m pa achte non. Men pè Toto, m di w yon bagay m pako janm fè. Ou pa kwè nan, ou pa kwè nan mwen? Anben antouka. Kijan ou pa kwè nan mwen? Depi se ou menm ki di m pa chalè non. Kontan nan tèt. Byen mete. Men lajan nou la Kijan. Kijan pa fè m pase mizè sèlman. Pase gwo espri bèt la moute nan Kijan! Tounen kabrit! Kijan kabrit! Kijan! Kraze! Tèt w ap tounen zanmi. Wè la m pral mare w la. E sou moun yo ye. M pral mare w. Tande dous. Epi yo fini sou w la. Poze w epi pou dedouble sou yo. Kwè nan ou Tijan. Kite la dyab la. Tijan vini. Jan. Kwè nan ou. Sa fè m renmen w. O non de Jezi n ap afwonte. Oh. M pa konprann kabrit sa. Depi talè a m ap vin la espri m konekte anwo, di m kabrit sa pa yon bon kabrit. Lè w nan misyon, m pa oblije de lage l mwen. O non de Jezi, n ap delage w o non de Jezi. Mesye, si pèsonn te konn se nèg sa yo ki t ap vin la, sa nou t fè chap pi byen e l t ap la tou. Mesye, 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 Pè Toto konn se pastè a ki t ap la. Ya, antouka, m pral di Pè Toto bagay sa. Oh, kat kote n rate nèg yo. Antouka, nan lòt misyon, n ap fè yon jan pou n pran pyèj la ni pou yo, ni pou pastè a. Oh! Kat kote n rate nèg yo. Eh, tout sa se Pè Toto tou wi. Li di m pa konn tounen kabrit, li di l ap fòse m. Si l te la ansanm avè m, nou t ap pran nèg yo. Pa avanse sou mwen non. Gade yon grenn kout kraze dèyè a la. Si m serye, m ap pran nan konsa, konsa m ap pase. Jodi a la, m ap pran nou la, m ap pran forè a. La, yo mèt ap sot anba fò w vin la. Y ap sot anlè fò w vin la, y ap sot agoch fò w vin la. Paske la, fò w te soti.